E kisa w ap fè? Kisa ankò? Ou te bay kalòt. Ou pa tande sa m di a? Frè m, Nana, eksplike m byen èske te ba w kalòt la. Li te ban m kalòt. Ou te bay kalòt. Janm di de jodi a ou gen avè m tande, ou gen avè m. E sa poko fini. A nou de. Pou aprann respekte moun. Li pa janm a nou de, a nou twa. M ap fè nou konn kiyès ki mwen menm nan tande, pa okipe nou, m ap pran nou. Grenn pa grenn m ap pran nou. M regrèt m te amitye avè w. Nana, m vrèman, m pa santi m byen menm. M p ap ka al lakay ou ankò. Ebyen n ap pale. E sa k fè wè, e pa tout moun ou wè ou zanmi ansanm avè pou antre nan kò sa avè w non. Oubyen kenpòt moun ou wè nan lari ou antre nan kò sa ansanm avè w non. M pa t janm panse se yon moun konsa l te ye. Ebyen ok, n ap ale. Ebyen dakò, n ale, n ap ale. Men mwen wi. Chita, chita, chita. Ok. M rele nou la pou yon rezon byen detèmine. Mentnan, la famille. La famille entière. La familia. Ok. M rele nou la pou yon bagay byen, byen bagay. Se ke m te gentan konnen sa deja wi. M te gentan ap soufle nou sa wi, men m pa t ankò di nou bi a ki lè, ki jou. Talè a m sot soti, m te resevwa yon apèl nan men yon ti nyès an m. Wi. Epi, yo di m konsa, y ap tann mwen nan semèn k ap vini an. Semèn k ap vini an, se semèn dawou yo. Y ap tann mwen pou nou pati. Ah, m di pou nou. M pa pral ak fanm. Pou m pati! Ou konprann? Granpapa m ki te lòt bò yo, se yo k ap voye chache m. Yo vin fè paspò pou mwen, fè tout ti bagay. M te gentan konnen bagay yo. M te konnen wi, frè m. Wi, wi. M te gentan konnen sa, m te gentan di nou sa. Kounye a se cheri a ke timoun yo pa t ankò twò konnen. M di yo sa kounye a. M ap pati, m konnen lè m pati, kay la ap pi bèl. N ap vin pi bèl tou, tout bagay ap vin pi anfòm. Paske mwen lòt bò m p ap nan bay fanm bagay non. Se travay. Sitou konnen m pran yon òdinatè deja bay laptop. A jwe la. Laptop toto. Pa sa w ti kou sa, e laptop yo di wi. Laptop. Lè m rive lòt bò m mèt di gagòt kounye a. Se kesyon de what is your name? My name is. Mwen avè yon telefòn pou mwen pou lè m bezwen pale avè w. Oh wi, m p ap avè yon gwo smartphone. Non wi, yon gwo telefòn. Wi, wi. Sa vle di la se liswa. Bay pati wè w ap regle la tout fanmi yo okouran vwa timoun nan mouri nou pa janm konnen sa k ap pase. Non cheri, se pa sa pou di. Ou sipoze di, m ap pati, m pa t ankò di chouchou a sa, m pa t ankò di boubout la sa. Byen si ke lòt jou m ta bay pale ak ou de sa, ou pati nan dèyè m. M pa konn ou sa w gen, m pa konn kòman w ap pale ak m avè w sa. Chak tan menm, chak tan m ale pou m di w sa se rele, rele anwe, rele anwe mare w, e non mwen renmen w. M pa nan bagay si yo non mwen. Sa fè m rasanble nou la pou nou tout konnen yon sèl kou. Pou lè m pati pou nou pa di nou pa t konnen, nou pa t sesi, nou pa t sela. Semèn k ap vini la, se Chili! Ebyen, e frè, bèlsè di yon bagy, ou di yon bèy la. Genlè ou menm avè bèlsè pa viv non. Non, nou pa bezwen pè pou nou. Lè fini manman pa nan tout koze w antre. Sa manman ap di konsa. Li ka, li ka, li ka. Sa li di a wi. Li ka antre, li ka antre paske se sè ranm, e ti sè ranm. M pa vle di gran, mwen te pi gran. Lòt la te pi gran. Janine. Ou tande Rose? Wè gen dyaspora. N ap vrèman kontan. Nou wè gen dyaspora. Paske n ap manje pou nou. Men mwen m ap sonje nou anpil tou. Konnen. M kontan, m kontan anpil. Ok, ok, ok. Sa vle di w ap kite nou menm sèl la ak tati, ak tati an nou. M ap kite nou la ak tati ansanm ak madanm an. Enjoy nou la, pull up. Gade tati. Pull up. Mwen renmen mo sa wi. Bon, mwen bezwen ale non swa. Moun yo mèt ale paske m poko ka pale. Yo mèt ale. Ok chou. Mwen ale tou. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Ale, ale. Leve, leve, ale, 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 ale. Depi tout moun leve, ou chita la. M ap pale ak. E pa timoun li ye, w ap vin di leve, leve a. Timoun, gen lontan nou pa chita ansanm, wi. Pale non. Kounye a la Swa, ou ta pral pati la, epi tout fanmi yo okouran de w ap pati. Mwen, poukisa w pran m la menm? Se moun, sa vle di se pami tout fanmi yo la pou te di mwen ap pati. Pandansetan yo tout te konnen. Mwen k konn an dènye, yo pou ki te konn an dènye, se mwen ki te konn an dènye. E pa sa. M di w sa ankò, se pa sa pou di. Sa ye la, di m non pou m konprann. M kòm manke konprann, pale m byen pou m konprann. Yè swa, m fin ap di w sa w ban m do. Ou ban m do. Lè nou kouche, m t ap byen, byen, byen ti bagay. M t ap kouche ansanm, m t ap di w bèl ti pawòl. Ou ban m do, ou fè m nève. Men se nòmal pou m nève tou pou m pa di w mwen wi. Kounye a kè m sot kontan la plis toujou. M sot bay. La fò kwè, se yon bagay m te twò konnen m ap pati serye, serye non. E kounye a m kwè paske yo di semèn k ap vini y ap vin chache m. Kounye a m kwè. Ou pa byen fache pou sa cheri. Hum. Hum. Ou konnen Mawon renmen mwen. Sitou nou gen lontan nou pa fon ti lanmou. Non, non, non. Antoulèka, ban m fin pale w sa ki gen byen. W a prale, fanmi an yo p ap rete lakay la. Kòman? Yo p ap rete la. Cheri, ban m E pa fanmi an m yo ye, e pa fanmi a pitan m yo ye, se fanmi yo yo ye. Se sè w, nyès w, mwen, yo p ap rete nan kay la. M pale w wi. E pa sa pou di. Yo p ap rete nan kay la. An gen sa w ta sipoze di, e, m ap pati, jere fanmi an m yo, jere, gen lè tann, cheri, fason w ap pale a, gen lè m pa konn, m pa konprann fason w ap pale a, gen lè w pa renmen fanmi an m yo menm. Hum. Mwen ake yo m ye lè fri sa yo vin fè lakay anm fanmi ap rete lakay yo vin fanmi vin barase m anndan kay anm vin banm defisi lakay anm. Ou men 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 ou ka konprann imilyasyon an. Imilyasyon an konn jan l ye. Se imilyasyon. Moun y ap pran imilyasyon yo mete yo deyò. Humm. Kounye a la se nòmal pou yo vin lakay frè a yo, gran frè a yo ki la e yo vin tcheke m. Nou konprann? Yo vin poulòp anwe m. Ou pa bezwen pè bay, pale bay non. Ah! Lè m ale an Gisa se chouchoute yo, palake yo, ba yo bon jan bay. Ou konprann? Ah! M pa nan pil pale, ann ale, ann ale. Bay, wè ki la. Mwen sèlman m pale w. Oh, gen lontan nou pa fon ti lanmou. Pinga w vin kite kenn kenn fanmi w pa fanmi w pa rete lakay. Eh, fè bagay la, pull up la. Rete non, rete ti gason. Wè apati de jodi a ou gen avè m tande, ou gen avè m. E sa poko fini. Mesye. Deyou pa konn ak ki moun li pran la non. Franchman si te konnen kisa m peze e kisa m ka fè li pa tap janm fè yon bagay konsa. Pou tèt yon vye, kòman li rele ankò Nana vin leve men nan figi m. Ooh si m pou m konnen ha humm pou m konnen pou m pa fè Néhémie peye kalòt sa li banm nan fò m pa ta rele Kèline ankò. Mwen menm m pa konn menm si se anba tè pou m pase Néhémie ap peye. Oh shit! Oh shit! Paske m pa konn dòmi ansanm ak yon moun menm. Tine jodi a ou fèm bèl wi. Ah Francine, men ou ton bann bèl ti kote jodi a. Eh vrèman? Wi fòm moutre w ti zòn nou pa ka rete nan zòn nou rete nan kay ou pa ka konnen zòn nan. Vrèman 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 bèl. Konnen lèm lakay la tou m pa soti, lè mwen deyò m pa soti. Manman m pa kite m soti. Chak fè m fè ti soti. M byen kontan. M tèlman kontan paske w la. L ap pi bon pou mwen kounye a m ka soti, m pa di pa pou m soti ak soti mwen. M santi m ap viv. Pa gen manman. Bon pa m tande w ap pale. Non m pa t ap pale. vre non, gen lè chante m t ap chante, lè fini m t ap jwe yon ti game tou m pa. Ou konnen ou menm se yon pitit m sansib pou li anpil, m tande w ap pale. M pa gen anyen manman, si m te gen yon bagay m t ap di w. E sa w gen ki fè figi w anfle konsa? M pa gen anyen, gen lè krèm yo m ap pase a ki fè sa, m pa gen anyen nan figi m. Oh, sa pa krèm. Bon, menm mwen m pa ka touche l. Sa pa krèm. Non, pòt la, m te fè yon ti frape tou piti. Men pou w pa janm di m sa, si m p ap gade figi w, m pa wè sa non. Bon, li pa yon gwo bagay. Se sa k fè m pa te di w sa wi. Men w te ka di m sa, fò w alèz ake manman w, men li wi, men jan figi w anfle. M pa gen anyen non. Epi m pa janm wè zanmi w nan vin wè ankò. Nemi? Ti zanmi w nan. M pa tèlman alèz avè l ankò, si w konn gen kay se rete de zanmi genyen, se pou l ap kare m avè yo, bèy sa. E vre, a m pa sanble avè moun pou sa. M pa tanperaman l gen pa konsa l ye vre non. Ou kwè m soti avè l, se moun, l ap mennen moun ban m, di m moun pou m akèy, men mwen menm m konnen se yon bon timoun li ye, m pa nan bagay sa yo, sa vin fè m pa alèz avè l ankò. E vre? Ebyen m ap swiv. M ap fouti rive bò deyò, m ap vini cheri. Ah, ok. M ap pa rete non man. M p ap rete. An men, je rive lwen papa, jis kote bagay sa ye nan figi m nan. Kòman li gentan fè wi? Ooh, ou kwè m te ka gentan soti anvan manman m antre petèt li te ka pa wè si m te nan lari. Antouka, m pa bezwen konnen, bon m al chanje m, lè m rive nan lari a pou m ka rele ti patnè a pou m mande yon bagay lòt. Oh, madanm. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M pa janm tande w menm non. M la pitit. E sa k pase menm? M poze. Oh, pitit, m ap tou prezante w kouzin mwen, Nana. Nana se zanmi m Leyou. Anchante, Nana. Bon. E sa w fè menm pitit? Anyen de plis. E ou menm? Ah, m pa fè anyen. Mwen pa san, m pa tande wè ki. M ta wè bay nimewo telefòn Ki wè epi sa? Alo? Genlè ou pa t ap pran apèl la. M pa konn si m deranje w. Ok, pa voye m bolo non. Se jis m te nan lari, m pa konn si w ap ka vin kote m. Non, yon bagay m anvi di w, m pa konnen si w t ap ka vini. Premye fwa wi m mande w yon bagay ou pa ka. Yon senp ti sèvis wi. A mwen menm m konn chita lakay mwen m pa fè anyen ou rele m epi m vin kote w. Poukisa Poukisa w pa ka vini la premye fwa m mande w yon sèvis epi w pa ka rann mwen li? Ebyen ok, jis di m kilè w ap vini epi pou sa fini. Paske m bezwen w anpil. W ap di m? Ebyen ok, pa mize sou sa non. Ebyen pita n a pale. Dakò. M pa se sa vag wi. Ou bay vag kòman? Kòman? Epi ou wè w ap pale ansanm avè zanmi w lan, bon, li pral achte. Kote m ap jwenn yon mineral, m ap jwenn yon bò la. Ok, ou mèt fè sa non ti riyèl, w ap wè epi ou mèt kontinye, w ap wè kote yo make la. Ebyen ok. Eskize wi Leyou. Dakò. Wi, ban m koze non. Ah ah. Non relasyon tankou se fòse y ap fòse tandike m pa menm dakò m gen mennaj. Humm. Ou fè bagay la twò mal. Fòse a, tankou se fòse y ap fòse m ansanm avè mwen tankou m pa menm dakò m gen mennaj. Kounya la m oblije dakò gen. E poutan mwen m ta wè bay nimewo an. E poutan m te jwenn nimewo a nan men yon zanmi. M rele, m di m pa ansanm avè ankò. E se si, trè byento m gen pou m prezante w mennaj mwen an. Se vre. Wi. An, ki fè m pa janm rankontre ansanm ak wè, m pa janm wè l bay. E ap mache, mache mache l ap mache blofe moun. Tandike pa pou m manke bat mwen pou li, pa pou m ban m presyon pou li, pa m di l ap mete m deyò pou li, e se si se sa li fè. M p ap ka nan yon relasyon konsa. M ap ka avè yon moun si yo mete m deyò. Kounye a la m kounye a pa vin pale kay paran m. Yo prezante ke m konnen m. Oh, jodi a Néhémie pa la. Wè jodi a, he, lopital pou l ale. Merde, Jezi.